Mezanmi, an dirèk, an dirèk, pandan m ap fè spò konsa, erezman pou mwen, kote mwen ye an pa tonbe. Men gon gwo tranbleman de tè ki fèk pase Okay la. Pou kantite kay m, pou sa m wè a, se ekivalan de 12 janvye. Mèsi Bondye nèg sa pa tonbe. Wou! Mwen menm sa m fè, m kouri, m al kanpe devan yon kay ki gentan kraze, paske m konnen li pa ka kraze pi ba toujou. Men, bagay yo di. Bagay yo di. Donk mwen menm mwen byen, men m poko konnen anyen ankò. Voye foto a bay Naldo, telefòn mwen anndan. Telefòn mwen anndan, m pap ka rantre al pran telefòn mwen. Mwen twouve w nan telefòn. Sa m vle fè w konprann, m pa gen telefòn nan men m, se sa m vle di w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap voye l ba li. Se sa m vle di w. Pa ban m ti dlo m bwè cheri, pa ban m dlo glase. On tranbleman fèt pase la zanmi m, kay la kraze menm. M konnen l. Ok. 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 Sa vle di ke kay, ok, kay sa tonbe nèt. Nou ka remake kay sa tonbe nèt, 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 nèt. Ok. Kay sa tonbe nèt. Sa k pase la? Ok, sa se yon apatman. Ok. Ok, kay sa, nou kapab remake. Ok. Prezidan! Hey!